Ann nou tande l ansanm. Y ustedes supieron lo que pasó. Los haitianos mataron como un platanista y unos cuantos dominicanos. Y ustedes supieron que hicieron los dominicanos, los platanistas, los guagüeros de allá. Le mataron como 50 haitianos, le mataron. Comadre, tienen que estar locas con los haitianos. Hay un problema. Wi, medam e mesye, ou fin tande vwa kote ke Dominiken ap pale. Ebyen, nou fè w konnen ke si Dominiken li menm, i di konsa, i rele makomè l, i rele fanmiy li pou l kapab di fò l trè pridan avèk Ayisyen. Ebyen, mesaj nou, konpatriyòt nou yo, frè nou, sè nou yo, ebyen, fò w trè pridan nan peyi Sendomeng. Paske nan moman la, n ap pale la, ebyen, se gwo masak ki kòmanse fè sou Ayisyen nan peyi Sendomeng. Ebyen, ou menm ki lòt bò a, fò w fè pridan nan peyi sa. Paske Dominiken montre ke.